Politisyen ayisyen yo pa kapab retire Ayiti nan sa l ye la. Nèg yo konnen byen ke yo pa ka retire Ayiti nan sa l ye la. Tout pastè, tout pwofesè, tout atis, tout vodouyizan, yo konnen byen pwoblèm peyi Dayiti. Nèg yo konnen byen nan nivo ou nan moman Ayiti rive la, moun ki pou dirije Ayiti an, li ta sipoze yon spiritualist, oubyen yon vodouyizan, oubyen yon moun ki konprann sa ki rele la spiritualité. Ayiti nan yon kad kote ke li swaf sa ki rele, bon, ban m di l konsa, li nan yon kriz politik, li pa nan yon kriz politik, li nan yon kriz espirityèl, spiritualité. Kote ke pèp la manke sa ki rele la spiritualité lakay yo. Yo manke sa ki rele la vérité lakay yo. Yo pa gen limyè lakay yo. Yo pa rekonèt kilti yo. Yo pa vle anbrase kilti yo. Se sa ki pwoblèm peyi Dayiti aktyèlman la. Pa gen okenn nèg ki pral di w yo pral fè eleksyon, pral gen prezidan pou n al vote. Kèlkeswa moun nou vote la, nou mete nan tèt peyi Dayiti la, depi l pa yon espirityèl, oubyen l pa yon vodouyizan, oubyen l pa yon pastè kèlkonk, m pa bezwen konnen, men fòk moun nan gen yon ide de sa ki rele la spiritualité a, pou l konprann kilti ayisyèn nan, pou l konnen ke chak peyi gen yon dye, chak peyi gen zansèt yo. Pa egzanp, m pral pran yon egzanp trè klè ansanm avè nou. Ou pa ka al Meksik pou al pale Santa Muerte mal, paske Santa Muerte yo pran l tankou dye titilè nasyon an de tou lè tan. Chak ane yo fete pou li. Prezidan aksepte l, senatè aksepte l, yo rekonèt li nan peyi a. Men Ayiti, yo pa vle rekonèt Desalin, yo pa vle rekonèt vodouyizan yo, paske yo di nou, nou se yon pèp san kilti, nou akiltire. Se pa paske nou san kilti, se paske nou gen yon pakèt moun ki se politisyen ki nan peyi a, ki itilize menm vodou sa pou yo pran pouvwa, pou yo gen lajan, enben, lè yo fin gen lajan, kisa yo fè? Moun k ap fè vodou yo, yo maltirize yo, yo pa ba yo valè, yo pa mete yo alonè. Moun yo mete alonè ki nan vodou a, se moun ki rantre nan sistèm yo a, ki rantre nan sistèm bwè pèp la, nan sistèm souse san pèp la. Toutotan ke Ayisyen pa deside pran konsyans de yo menm, pran konsyans, konnen ke Bwa Kayiman te fèt, se te pou yo, pou te mete yo nan nivo kote yo la. Jounen jodi a, si yo kapab la, se gras avèk Bwa Kayiman, sa zansèt nou yo te fè pou nou an, batay sa zansèt yo te fè pou nou an, ki te rann nou lib devan je vèt yo, devan blan po vèt yo, po lanvè yo. Toutotan ke nou pa pran konsyans sa, pou nou met tèt ansanm, pou nou bay vodouyizan yo, oubyen kilti ayisyèn nan an swa vodou plas li nan peyi a, pou nou onore zansèt nou yo, m garanti nou ke n ap rete kote nou ye a la. M garanti nou, n ap rete kote nou ye a, oubyen moun sa yo, loksidan, moun sa yo ap vin pran peyi a nan men nou. Paske si yo menm yo rekonèt fòs vodou nou an. Yo rekonèt fòs mistik an Ayiti an. Toupatou dans le monde, y ap pale de fòs vodou ayisyen an. Toupatou dans le monde, y ap pale de vodou ayisyen an. Yo fè yo konnen ke kisa nou menm, enpòtans li lakay nou. Men yo pote yon Dye ba nou, yo pote yon Jezi ba nou, kote ke nou menm n ap adore Jezi sa yo, nou abandone Dye nou yo, nou abandone zansèt nou yo, nou di yo se dyab, nou dyabolize yo. Konprann? E tandiske gen yon pakèt espri ki nan panteyon ayisyen an, ki pa demonyak. Konprann? Ki pa demonyak. Sa vle di ke nou menm Ayisyen, politisyen yo, nou konn sa trè byen. Moun ki pou nan tèt peyi a, tou si l pa yon espirityèl, si l pa yon moun ki konn sa k rele vodou, li pa yon moun ki konn sa k rele kilti ayisyèn, li pa yon moun ki konprann sa k rele renmen pèp, renmen peyi, renmen sòl ou an, Ayiti ap toujou nan pwoblèm li ye an. Mwen fè jan de videyo sa yo, paske mwen menm, pati espirityèl lan se li menm ki enterese m. Mwen pa wè pati fizik lan, mwen renmen pati lenvizib lan, sa ke ou menm ou pa ka wè a, se li menm mwen vin fè w wè. Sa ke lòt yo pa ka wè a, se li menm mwen vin fè nou wè. Paske nou gon pèp ki sitèlman byen, byen nan tout po yo, nan tout kò yo espirityèlman, Men yo bre nou mantalman, yo fè nou vire do bay tout sa k bon pou nou yo, sa k ta fè n kenbe. Poukisa n te premye pèp ki te bay, ki te pran libète e ki te dèyè pakèt lòt pèp? Poukisa? Se paske lontan zansèt nou yo, kisa yo te konn fè? Yo te konn adore espri nou yo, yo te konn ba yo valè, yo te konn respekte jou pou yo fè seremoni pou yo. Konprann? Yo pa t janm abandone. Malgre yo te nan mizè, blan t ap fè yo tounen esklav, bat yo maten, midi, swa, tiye yo. Enben, kisa yo te fè? Yo te oblije adore espri sa yo, moute nan tèt mòn, al mawon. E poutèt sa, n te gen nèg mawon. Se te al mawon nan tèt mòn yo ki te pral batize batay, e batay sa a kont blan fransè yo, ki ta pral vin ba nou batay de Vètyè. Se pa sèlman kont blan fransè nou batay. Nou batay kont anpil blan. E nou ede anpil pran libète tou. Ebyen, politisyen nou yo konnen ke kisa yo dwe fè. Vodouyizan yo konnen kisa yo dwe fè pou Ayiti soti nan sa l ye a. Yo konnen kontra Bwa Kayiman fini. Yo konnen yo dwe renouvle kontra sa. Si yo pa renouvle kontra Bwa Kayiman, Ayiti ap rete kote l ye a, medam, mesye. E pa sèl Ayiti, pèp la an jeneral. Si se pa sa, n ap tounen esklav ankò. Esklav nou pral tounen, se pa kòmsi nèg yo pral ba nou baton, yo pral, nou p ap gen anyen. Nou p ap gen anyen, se ti kòb, se yo k pral kreye ba nou, yo k pral fè bèl antrepriz nan tè, nan peyi nou an, se yo k pral fè pil sesi, pil se lòt bò, n ap oblije still toujou travay avè yo. Pase yo gentan konnen lakay yo pral kraze, yo konnen peyi yo pral kraze, yo konnen kote yo t ap viv yo pral kraze. Men Ayiti se youn nan tè ki rezève pou tout dènye bagay ki pral pase nan mond lan. Sa vle di yo gentan konnen Ayiti ap pran nan men nou si nou menm nou pa deside pran desten nou an men. E politisyen yo konnen sa trè byen. Dèske politisyen yo konnen yo konnen pwojè nèg yo, yo konn sa nèg yo pral fè, sa pa itil yo anyen. Depi yo menm yo gentan gen kòb, yo konnen lè sa rive, kòb sa pral pou tèl fanmi yo, tèl fanmi yo ap toujou byen, zanmi yo ap toujou byen, pitit yo ap toujou byen, men kite mele nou menm mas la. Ebyen nou menm mas la ki enteresan, ki entèlijan, ki konprann, ki konn sa sa vle di, e k ap chache konprann yon dal bagay, nou dwe leve bonè. Jodi a m ap pataje stil videyo sa ansanm avè nou sou paj pa m Kalibre Zo San Fot. Se paske m wè, yo, jenès la, jenès la foutu, man. Sa vle di, yo, toutotan moun nan se pa plezi, e pa byen pase, yo, anyen pa itil, anyen pa itil yo ankò. Se byen pase, manje, bwè, woule bèl machin, vire agoch, vire adwat, bèl kay, fè djòlè sou entènèt la, epi yo, se tou. Pandansetan, yon mond ap tonbe nan tou, yon peyi ap rantre nan tou, k ap antre nan tou. Ou konprann? Yon peyi k ap antre nan tou, yon jenès k ap antre nan tou. Pèsòn moun pa wè sa, pa gen okenn moun ki deside pale. Non, fòk jèn yo pale. Non, fòk sa k gen je ouvè yo, sa k gen don yo, y ap pale. Yo p ap rete bouch be. Paske si yo pa vle pale, jan Labib te di a, wòch yo ap pale kanmenm. Ebyen, oubyen y ap fòse yo pale kanmenm. Ebyen, genyen k ap pale, e genyen k ap kontinye pale, genyen ki reveye, genyen k ap reveye, genyen k ap kontinye reveye. Medam, mesye, pa bliye ti zanmi nou, Kalibre Zo San Fot. Se ti enfòmasyon sa, ti videyo sa m te vin pataje ansanm avè nou. M vle fè n konprann ke si nèg yo te mèt fè eleksyon sou eleksyon, si moun k ap nan tèt peyi a pa yon moun ki konn sa k rele vodou ayisyen, kilti ayisyen an, ki konn yon bagay nan espirityalite, ki konprann choz sa k rele mond envizib la, ki konprann, ki gen lanmou, ki konprann sa k vle di lapè a, kèlkeswa moun yo mete nan tèt peyi a la, kèlkeswa moun li ye a, depi l pa ka fè travay ou wè Jovenel te vin fè a, li p ap kapab rete. Li mèt vin fè travay, yo mèt voye l vin fè yon travay. Li te mèt te patwon ki vin voye l, li p ap ka rete. Toutotan, li te mèt, si pa yon moun ki espirityèl, ki konprann vodou, ki konprann pou l refè seremoni Bwa Kayiman, pou yo pran yon lòt kontra, pou yo pran yon lòt desizyon avèk peyi a, krèk ti bèt, bouda nini, anyen p ap ka fèt. Pa bliye se zanmi nou, Kalibre Zo San Fot BDW, nou konn sa li deja. E videyo sa m te vin pataje ansanm avè nou, m te vin fè n konprann ke kèlkeswa moun ki antre nan tèt peyi a la, se bouda nini, nèg yo se manje yo pral manje pèp la pi rèd, se pèp la pral pase mizè pi rèd, paske tout nèg sa yo se biznis y ap fè ansanm avèk pèp ayisyen. Yo pran nou pou yo fè biznis, pou yo fè san nou koule, pou dyab bwè san nou, pou yo vann nou, pou yo touye nou, pou yo rejenere tèt yo, pou rejenere biznis yo, rejenere tout sa yo gen bezwen nan mond k ap vini an oubyen nan mond sa. Antoulèka, jan ke m di nou an, pa bliye pèp ayisyen, leve tèt nou, leve tèt nou, leve tèt nou pou nou konnen ki kote nou gad. Paske nèg sa yo vle fini ansanm avè nou, e pa sèl pèp ayisyen, se tout pèp nwa, tout ras nwa, nèg yo vle detwi, medam, mesye. Sa vle di ke nou menm ki ap chache konprann e k ap chache moun k ap enfòme nou yo, gen plis moun Bondye ap fè reveye pou vin enfòme nou, pou vin pale nou de sa ki k ap pase nan peyi nou. Antoulèka, jan ke mwen di nou an, m pa pede repete, Ayiti, pa gen okenn moun k ap rantre nan tèt peyi a la, depi l pa yon vodouyizan, li pa yon pastè, oubyen l pa yon moun ki konprann sa k rele espirityalite a, li pa yon moun ki konekte avèk mond envizib la, ki konekte avèk espri yo, espri ayisyen yo, espri ki te ba n libète yo, si l pa chwazi refè Bwa Kayiman, refè yon lòt seremoni pou pèp ayisyen an retounen nan sans yo, m garanti nou anyen p ap ranje nan peyi Dayiti a. Paske peyi Dayiti bezwen yon moun ki espirityèl, yon moun ki konprann sa k rele la espirityalite, ki pou fè yon seremoni, ki pou mete pèp la anndan.